Bonjou, bonswa entènèt, ou sou chanèl paw la ki se Ketly Augustin Poleis. Ou ta renmen konnen 5 kalite ki genyen antre chilyen e ayisyen? Ebyen ret branche, abòne avèk chanèl la si w vle plis detay pou konnen 5 kalite sa yo. N ap tounen touswit aprè yon ti poz. Ok, nou te pwomèt ou n ap vin pale w de 5 kalite ki genyen antre Ayisyen e Chilyen. Premyeman, Ayisyen s on nasyon ki sansib anpil. Lè yon Ayisyen gen yon pwoblèm, li tou prèt pou l ede yon lòt Ayisyen menm lè l pa ta rekonèt li, li tou prèt pou l ba li èd li. Sa se premyeman. Nan chilyen, youn pa soufri pou lòt, youn pa gen sansiblite pou lòt. Ki vle di, tout moun fè afè pa w. Nan nasyon ayisyen an, nan kominote ayisyèn nan, li pa konsa. Sa se yon bon kalite ayisyen gen nan li ki bon. E men a felisite ayisyen. Sa vle di ayisyen an pa bezwen konnen w si w nan difikilte pou li ede w. Dezyèm bagay ki bon lakay chilyen, chilyen pè leta, chilyen pè lalwa. Sa vle di li gentan konnen kèlkeswa sa l fè ki mal, li gen yon pri pou l peye pou sa. Li gen yon bagay isit Chili yo rele multa. Imedyatman ou blese yon atik nan lwa a, ki se pou peyi a byen fonksyone a, depi ou blese yon atik, sa vle di ou gen yon multa w ap peye pou sa, ou gen yon pèn w ap peye pou sa. Dezyèm bagay ki pa bon nan Ayisyen, Ayisyen pa pè Leta. Se youn nan rezon ki fè w wè nou soufri anpil, se sa k fè peyi a pa ka fonksyone nòmal. Twazyèm bagay ki bon nan Ayisyen, Ayisyen gen lanmou lacharite. Lè yon Ayisyen gen yon moun mouri, sa pote l anpil lapèn, li bay sa anpil valè. Nan chilyen an pa gen sa, nan nasyon chilyen an, e menm si moun nan mouri jodi, demen maten l al travay, yo di w se nan yon lòt mond moun nan ale, yo pa bay lanmò valè, yo pa ba l enpòtans. Pandan chilyen an mouri, w ap toujou wè chilyen an ale nan simetyè, l ap onore li chak jou, l al depoze flè pou li, l ap ba li valè pandan li mouri an. Men, katriyèm bagay ki pa bon nan Ayisyen, Ayisyen an li menm, se vre li sansib, se vre sa fè l mal pou moun ki ale a, men avèk menm mò sa a, Ayisyen an chèche detwi lòt moun avè l. Senkyèm bagay ki bon nan Ayisyen, Ayisyen bay tout nasyon valè, li renmen tout moun. Whatever nasyon l te ka ye a, li renmen tout moun. Senkyèm bagay ki pa bon nan chilyen an, chilyen an, depi w se nwa, whatever lòt nasyon w ye a, li pa bezwen konn ki jan de moun ou ye, e li pa feel pou ou. Sa vle di, li pa ba w regle anyen pou li. Menm avèk pwòp tèt pa yo, nan koutim pa yo a, se konsa sa ye. Li pa ba w regle anyen pou li. Sa vle di, lè w wè li deal avè w, fòk ou trè pridan avèk li. Pandan ou wè l ap ba w lanmou, l ap chouchoute w, l ap ba w love la, men se pa avèk tout kè l vrèman. Chilyen pa konn sa vle di imigran. Se vre, Chilyen gen 28 lane depi l ap resevwa imigran, men Chilyen pa konn sa vle di imigran. Senkyèm bagay ki bon nan Ayisyen an, se paske Ayisyen li sipòte lòt nasyon, li renmen lòt nasyon. Lè yon lòt nasyon rive kay Ayisyen, pi bèl rejim bannann nan, se yon plezi, se yon fyète pou li, pou l patisipe l avè l. Pi bèl kòk peyi a, se yon fyète pou li. Lè yon lòt nasyon rive lakay li, li santi l fyè, li santi l kontan pou l admire l avè l. Ou menm ki ta renmen konnen plis bagay de Chilyen, abòne avèk chanèl la, pataje, kòmante, n ap vini. yon lòt fwa ankò. Ok guys, se toujou menm Ketly a. Èske w ta renmen konnen lè w ap fè bagay kòman pou nan po w? Gen 5 diferant fason lè w ap fè bagay kòman pou w alèz. Sa vle di, si w ta renmen konnen fason sa yo, abòne avèk chanèl la ki se Ketly Augustin Poléis.